Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a Kenny Prodz antre lakay ou, li vini avèk yon nouvo tutoriel pou ou, yon tutoriel k ap ede w anpil. Jan nou wè tit videyo a deja pale deja, se 5 gwo sekrè nan WhatsApp ki kache. Jodi a Kenny Prodz vin devwale sekrè sa yo. Ebyen, n ap di w, ou menm ki te deja abòne avèk chanèl la, n ap di w mèsi. E ou menm tou ki poko abòne ak chanèl la, abòne avè l, aktive klòch notifikasyon pou pa rate youn nan videyo k ap vini yo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen apre poz la. Ok, nou tounen apre poz la. W ap ouvri aplikasyon WhatsApp ou, epi ou pral nan 3 ti pwen anlè adwat telefòn nan. Astis sa ke nou pral moutre w la la, se yon bagay, si toutfwa ke ou ta nan gwoup oubyen lòt moun k ap voye foto oubyen videyo sou telefòn ou, ou pa gen ase kapasite, ebyen n ap fè yon mwayen pou tout sa ke moun sa yo voye yo rete sou WhatsApp, yo pa monte sou galri telefòn ou. Epi lè w antre nan Universal, ou prale nan Hide Media from Gallery, epi la w ap jwenn sa yo dekwoche, epi w ap just kwoche tout. Si w pa vle GIF moute sou telefòn ou, w ap kwoche l. Ou pa vle videyo moute, w ap kwoche l. La pa gen youn nan bagay sa yo k ap moute sou galri telefòn ou. Dezyèm sekrè ankò, e w ap just rete nan menm paramèt ke w te ye a, w ap antre nan conversation screen. La w ap antre nan action bar. Si toutfwa ke ou ta gen yon moun w ap text ansanm avè l epi ou gen yon lòt zanmi w oubyen yon patnè w k ap ba w kontwòl, ou pa ta vle l wè moun ke w ap ekri a, kisa ke w fè? W ap just antre kote m di w lan, apre sa w antre nan hide contact, profile picture. Ou wè la, la moun nan p ap ka wè foto ak ki foto moun w ap ekri a. Si toutfwa ou ta vle retire kontak lan tou, e nou pral montre w, wè. La nou pral moute sou pe enpòt nimewo, ou pral wè. Ou wè la, nimewo a just moute san foto. Epi nou pral tounen nan menm kote a. N ap klike sou 3 ti pwen an. Epi nou pral nan FM mode. Epi ou pral klike nan conversation screen. Apre sa, ou pral ale nan action bar. La, ou pral fè hide contact name. Lè ke ou fin fè hide contact name nan, w ap wè non moun nan p ap moute anlè a ankò. Epi, si toutfwa, ou wè, n ap just kite l aktive, epi n ap desann anba, w ap wè hide call button. La, n ap aktive l pou wè, wè, li just retire onglè apèl yo, ni apèl audio, ni apèl videyo. Nou sòti, nou pral montre w, wè, nou pral montre sou yon kontak, gade. La, nou wè kontak la moute trè senp. Ou pa wè ni foto pwofil, ou pa wè non, ou pa wè anyen ditou. Sof ke l just parèt trè senp. E twazyèm sekrè ke nou pral montre w lan, se kisa ke l ye. W ap just antre nan paramèt. Epi ou prale nan Privacy and Security. Lè w antre nan privacy a, si toutfwa ke yon moun mete stati epi ou pa ta vle pou moun nan wè lè yo li stati l, w ap klike sou Hide View Status. Ou wè la, nou aktive l. Epi si toutfwa l ta siprime stati sa, ou ta dwe toujou wè l, w ap klike sou Anti-Delete Status. Lè ke ou moute anlè, w ap wè chat, onglè chat, epi w ale nan Anti-Delete Message. La, nenpòt mesaj moun nan voye ba ou, nenpòt, depi l ta siprime l, w ap toujou jwenn mesaj sa. L ap moute sou telefòn ou. Epi, ou prale nan who can call me. Epi la, ou pral mete kiyès ki ka rele m. Si toutfwa ke ou pa ta vle moun rele w ditou sou WhatsApp, w ap klike l sou nobody. Epi si ou ta vle gen moun ki rele w, ou ka mete l sou mes contacts oubyen mes contacts excepté yon moun oubyen de moun tou, ou ka mete, ou ka seleksyone kiyès moun ki ka rele w. La, m pral montre w. N antre, kounye a m di bon, e sèl moun sa, e moun sa ki ka rele m sou WhatsApp. Sa vle di okenn moun pa ka rele m ankò sou WhatsApp, sèl moun sa sèlman. Kòm mwen, mwen vle tout moun rele m, m ap kite l sou everyone. Epi la, n ap sòti. Nou pral pati pou katriyèm sekrè, katriyèm gwo sekrè. Sekrè sa li enpòtan anpil, mwen vle tout moun konnen l. Ou menm ki gen foto ou konn ap voye sou telefòn ou, oubyen videyo w ap voye ba yon moun, but, epi annapre telefòn ou konn al nan men, e kòmsi nan men zanmi w, ou pa ta renmen l wè ki jan de foto ke ou konn ap voye ba lòt moun, ebyen kisa ke w ap fè? Ou seleksyone foto ke ou pral voye ale a oubyen videyo a, epi lè ke ou fin voye l ale, w ap wè nan barre de titre sa, epi kisa ke ou fè, ou wè yon ti pwen, ou just seleksyone ti pwen sa. Ti pwen sa ke ou seleksyone a, sèl, yon sèl fwa ke w ap wè foto sa ou menm. Lè ke ou voye l ale, wè la, li make, lè w fin anvwaye, wè l make foto. Yon fwa ke moun nan li l, li p ap make foto ankò, l ap make ouvè. Lè l fin make ouvè, menm si w klike sou li, ou menm ki te voye l ale, ou p ap ka wè foto sa ankò. Ebyen, se konsa. Astuce sa li vrèman enpòtan, but m vle tout moun just adapte ansanm avè l, just pou tout moun konnen l, paske sa konn poze anpil pwoblèm nan yon relasyon. Senkyèm e dènye astis, se kòman pou w aranje stil dekriti WhatsApp ou. E la, n ap montre, nou just make Kenny Prodz, nou pral mete tèks sa an gra. Epi la, nou just mete yon etwal la, nou mete yon etwal nan lòt pwent la. La, ou gentan wè Kenny Prodz la just parèt an gra. Nou pral mete l an italik. La, n ap mete yon underscore. N ap avanse nan lòt pwent la, nou mete underscore. N ap gade tèks Kenny Prodz la, byen gade pou n wè li just an italik. Si toutfwa ke n ta renmen pase yon trè sou Kenny Prodz la, kisa ke n ap fè? Epi la, w ap antre nan egal slash siperyè. Epi w ap pran premye senbòl la, w ap mete l agoch, apre sa w ap pran l, mete l adwat la ankò. La, w ap gade, jan w ap gade a la, ou wè trè a gentan pase sou tèks nou an. Ebyen, se videyo sa ke nou te pot pou ou, n ap di w mèsi, pa bliye abòne avèk chanèl la. Si w te renmen videyo sa, pa bliye pataje l avèk zanmi w, fanmi w, yon fason pou l ka rive jwenn tout moun. So, m ale, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl Kenny Prodz lan.